Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke wap gade videyo sa. Mwen salye ou dans le nom de Jésus. Avan n ale pi lwen, nou di yon gran mèsi a chak moun ki abòne avèk chanèl nou an. E ou menm ki poko abòne, sa wap tann? M espere se videyo sa w tap tann pou te banm sipò pa w. E m di w yon gran mèsi dèske w chwazi fè pati grand famiy sa. E aprèmidi an, mwen pase vin ofri nou de pwodui natirèl, sitou pou bèl medam mwen yo. Fi toujou renmen yo bèl, fi toujou renmen cheve yo long. E poukwa pa pou cheve yo pa ta long? Poukwa pa pou pa ta bèl? N ap viv nan yon tan ki trè eklere, byen ke san Jezi ou pa ka eklere. Men, lè m gen Jezi, e m gen lòt rès yo. Nou fè mas, nèspa? Entonse, nan lè sa mwen pase vin ofri nou yon pwodui k ap ede cheve w grandi. Se pa yon sèl, nou gen plizyè, sa pral depan de ou. N ap prezante w kèk grenn. Premyèman, moun ki pa vle mete pèmanant yo, nou gen pwodui sa. Nou pa konn si n ap wè l byen. M sot live sou YouTube, m santi videyo a rete prive, se sa k fè m ap fè ti videyo sa pou m voye ban nou. Li rele Cirugía Capilar. Cirugía Capilar, li gen paso uno, sa vle di li gen premye. Sa se yon chanpou ou lave cheve avè l. Lè w fin lave cheve a, sa ou mete l ladan l. Lè w fin mete l ladan l, ou cheche cheve a avè l. Epi ou kite l pou 3 jou. Apre 3 jou, retounen w al lave cheve sa. E lè w fini, tout sa k te nan kwi cheve a, ki te enpeche cheve a pouse, li etire l, li pa ba w pwoblèm ankò. Ok, mete w la. Nou gen sa, minoxidil. Sa se yon trètman ke ou pa jwenn fasil. Men depi w kontakte Sè Mimid, w ap jwenn li an agogo. Li menm li bon pou devan tèt ki pa ka pouse, lawopesi. Depi devan tèt ou, tout sa w eseye se ale l ale pi lwen, ou vle gen bab pafouten, menm jan tankou m. Ou kwè m gen pafouten? Ah! Yo no sé mis amores. Ebyen, ou wè sa, ou mèt achte l. Ou tou gen bab. Ou menm madanm ou vle w a bab. Ou sipoze ekri m. Ou menm madanm ou di cheri, mwen bouke wè figi w tankou figi pa m. Ebyen, men li. Men rezilta m pote l pou nou. Yon vye ti kras kòb. M ap tann nou pou nou pa rele. Nou panse m ap vin pwomote pou granmesi la. Pa fè sik mwen monte. Ok. M p ap kite kòlèt kras mwen pote m. Nou wè sa? Ay, Dios mío. M gon pwoblèm. Tout sa m ap pwomote yo, m konn non yo an panyòl. Sa rele ampolla. Yon bagay lè ou fin lave cheve ou. Lè w ap al cheche yo, lè cheve a fin lave nèt, epi ou annik pran l, ou pete l. Ou vide l nan trach cheve a, epi ou bay ti masay. Ou bay bon jan ti masay. Nou konprann? Epi la, ou kapab blo cheve a. Sa li menm nan l rete nan cheve a ata 15 jou, ata 22 jou l ap fè travay li la. Se li k voye m friz konsa wi, apèn m gon mwa koupe cheve yo. Paske w konnen lè w ap mete ti bagay trètman yo, pou pa mete yo initil fòk ou ede kò a. Epi nou menm bèl medam mwen yo, Eseye mete nou natirèl tou. Sispann fè pèmanant vann, koulè vann, achte ti bagay natirèl. E pa la nou ye. Nou gen konprime tou. Gade l byen. Ou mèt ekri sou YouTube, men non an, pou l ba w enfòmasyon de konprime sa. Ok? Dakò. Gren sa, li bon pou strès, li bon pou anemi, li netwaye vizaj ou. Li pa sèlman fè cheve a pouse, li pa sèlman fè cheve a di, li sispann kase cheve a. Men li fè travay nan poulmon ou, li fè travay nan kè ou. Li ede sèvo ou viv sante e travay e san yo sikile pi byen. Li ede zong lan pouse. Se yon bagay waw. Nou konnen Sè Mimid, li pa janm vann sa ki pa bon. Ok? Men manman penmba. Nou konn sa sa ye? Sa pou lave bòbòt la. Nou konn sa sa ye ankò? Pou lave bòbòt la. Ou konnen gen timoun la ki palab anpil, nou pa ka repete bagay yo san filtè. Trètman sa li fèt avèk kokoye, li fèt ansanm avèk romero. Sa yo bay pou romero. Yon ti bagay ki pouse cheve anpil. Nou gen sa li fèt avèk kanèl, avèk jenjanm. Nou genyen sa ki fèt avèk kawòt. Tout sa yo, avan w lave cheve a, ou mete sa. Avan w lave cheve a. Nou gen kokoye senp. Avan w lave cheve a. Sa yo se bagay k ap ede cheve a. Nou genyen yo ak tout chanpou. Ti pri. Sè Mimit pa vann bagay chè. Ou wè sa nou genyen jenjanm senp. Sa se lè ou fin lave cheve w, ou ka pase l 2 fwa pa jou. 2 fwa pa jou bèl medam mwen yo. Pou cheve w pouse. E i pa sèlman pouse cheve a, li ede w a vitamin yo tou. Pase dèfwa e vitamin yo. Ou pral di kisa k pase si sèlman de cheve sè Mimit pale? Non sè Mimit pa sèlman pale de cheve non. Paske m pote gren pou nou pou ede nou sante tou. E lè fini m santi edmi an travay anpil kontre sa wi. Lè nou wè bèl les nan tèt moun yo, nou wè bon bagay nou di waw waw. Oh waw! Ou ka achte l tande. M envite w si w eseye anpil trètman, vizite yon matokològ pou tcheke ki pwoblèm, èske se strès, èske se lawopesi, èske w gen, ki bagay nan ou ki fèb, ki enpeche cheve w grandi. E nou konnen moun mwen yo, bèl medam mwen yo, san rasis pa ladann. Depi ke ou pa gon bèl cheve, ou mèt mete yon rad byen mete, rad la chita sou ou se vre, men yo pa wè vizaj ou. Mwen lè m ap priye Bondye m nan, m mare tèt mwen ak gwo tonton mouchwa, se Bondye m ap priye. Men lè m ap pral soti ak mennaj mwen, lè m ap soti a mon mari, hahay, mwen mete m yon lòt look, ok, danje pou Brezil. Mwen depoze, paske deyò a, gen yon seri de swit swit, m p ap kite yo fè mennaj la, paske je suis jalouse. Oh, videyo a twò long. Nou genyen sa se yon pwomad. Si cheve w sèk. Sa se pou pase nan cheve w chak jou. Si cheve w sèk. Ok? Depi cheve a sèk, ou antre peny ladan l, li kase. Nou konnen fòk nou idra, kòman? Idrate cheve a, wi. Idrate cheve w. Fòk ou idrate l. Lè cheve an sèk, ou pa sèlman pase grès ladan l. Ou bezwen yon bagay ki swa, ki souf, pou w kapab pase ladan l, menm ke w pase peny, pou cheve a pa kase. Mwen se bagay ki ban m anpil pwoblèm. M pa konnen si sa se yon pwoblèm. On sèvant de Dye, on sèvitè de Dye ki anba, ki pwal gade videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen anba sa. Èske l bon oubyen l pa bon? Men sa m ap, m bezwen konsèy nan sa. Pase mwen se yon moun k ap travay pou syèl. E m pa wè anyen sou latè m ka kite mare pye m pou m pa ale menm, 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 menm. Chak fwa cheve m ap kase, m santi m gen pwoblèm pou sa. M santi m toumante pou sa. Depi cheve m ap kase. Depi w wè m ap pase peny cheve ap soti. Bon, m te gen yon pwosès devan tèt la, m santi m te, m santi m te enkonsolab avèk devan tèt la. Men gras a minoxidil, konnya la, mwen kapab di m eklere ak devan tèt. Pase devan tèt mwen te tankou figi m, byen ke yo poko fin nòmal nèt, men konnya m ka rale chou jan m vle, gras a minoxidil avèk la men de Dye. Paske si Bondye pa nan sa, ou mèt pase li pap fè anyen pou ou cheri. Kenpòt maladi ou ta genyen an, si Bondye pa ladan, èske m pa pwomote tout bagay? Antouka cheri m, mwen pap fè videyo a twò long. Ou menm ki bezwen pwodui jenjanm, kanèl, womewo, pwodui zonyon, pwodui lay, bagay natirèl ki pa gen sèl, m ap fè w jwenn li. Se sèlman kontakte m. Nimewo m, 8 29 803 56 15. Epi kite yon kòmantè pou mwen anba kenpòt videyo ou jwenn sou YouTube la. Yon fwa l ap monte sou kwenta mwen. Epi mwen menm m ap fè w repons. Dakò cheri? Pa gen pwoblèm. Mwen konte sou nou bèl cheri mwen yo. Pa bliye, pandan ke n ap pale nou de bèl ti bagay sa yo, pou cheve nou bèl, pou nou byen kanpe, pou mari nou renmen nou, pa bliye tou, si w pa gen Jezi, ou mèt te bèl jan w ka bèl, an verite, tu n'as pas de rien. Wouyy, fransè a pa sifi. Talè, gen de pawòl ke w ap di fòk ou met chapo. Fòk ou met chapo pou yo pa wè w. Ok, si ou pa gen Jezi, ban m bouche je m pou yo pa di se mwen ki te di koze sa. Pou moun pa nan kont avè m. Ban m di w byen, ou mèt fache se yon reyalite li ye. Ou wè tout bon ti pwodui sa yo m pote pou w la, yo bon. Ya, yo bon, men se sou tè a yo bon tande. Si w pa gen Jezi nan lavi w, ou te mèt te gen tout ti de remèd. Menm ke ti po w ta bèl tankou sè Mimi, ni se pa filtè, sa se videyo nòmal. Menm ke w ta bèl timoun tankou sè Mimi, men elas, si w pa gen Jezi, m sorry pou ou, o dènye jou ou pap ka antre kote Bondye w a. Ok babay, se tout sa m te pote pou nou. Se te zanmi pa w sè Mimi.